Ebyen, jounen jodi a, nou te rann yon vizit nan jaden JPK. Mesye, e sou konsènan depi a, di nou non kòman sa ye? Bon, jodi a nou kapab di Bondye mèsi, nou rejwi Bondye atravè de alè sa a 1 è. E nou kapab di le syèl mèsi atravè ke l fè nou pase jounen an. Bon, nou gentan pran demi nan jounen an, se yon gras ke Bondye fè nou. E bon, egzakteman nou kapab di depi a, de moun k ap gade depi an, bon, nou kapab di nou santi nou fyète nou e se agrikilti a pa kab fèt san dlo. Egzakteman nou gen yon bagay ki t ap andire nou atravè lè nou vini nou wè pi an e bòs yo tou nou te pran pou ke kòb nou gentan depanse li, nou gen pou nou depanse pou e netwayaj pi a pou ke tè a pa kontinye bimen. E bòs yo fè nou santi ke sa t ap bezwen se silèn pou ke nou mete l ladan l. Epi nou p ap pale plis, epi nou pral pase Ménès tou, li va ban nou plis detay konsènan depi a. Mesye Ménès. Ok, Mesye Ménès, nou prezan pou nou kapab. Pa Ménès non, Lénès. Lénès, ok. Jounen jodi a, m panse ke nou pral poze kèk kesyon, paske nou wè se pi a nou manyen avan, san ke nou poko plante. Èske ou kapab ban nou plis detay konsènan depi a ki fè ou manyen l avan? Bonswa, sa depan de lè ou pral gad videyo sa. E byenveni tou ki pral gad videyo sa. Nou konnen dlo se lavi. Dlo se lavi, ou pa ka vin sou yon teritwa ke w ap travay epi pou pa gen dlo. Jodi an, se sa k fè mwen te vin ouvè travay la lendi ki te 2, men lè nou te vin la, lè moun yo te fin travay, yo pa t kapab jwenn menm yon ti dlo pou yo te lave men yo, sof ke dlo nou te pote pou yo, pou yo te bwè. Enben, mwen menm kòm vizyon pa m, m te di fòk m fè 1 an anvan m fè 2 a. Enben, mwen te wè se òganize m pou m netwaye pi a anvan ke m te pran tout ekip la, mwen vin mete yo sou teritwa a. Men, n ap gade la pou n wè, dan le 2 jou, epi ou wè pi a netwaye. Pi a netwaye nòmal. E donk, sa nou bezwen la pou le moman aktyèl, nou bezwen wè ki fason nou ka fè pou n met silèn yo. Silèn yo, pi a te gen blòk ladan l. Blòk la te pèmèt li bimen. Lè enjenyè Claude te vin la, li t ap gade pi a, li te di nou pa gen lavi. Men pastè a li menm ki se mèt teritwa a, li te di nou se akòz de blòk yo ki fè l konsa. Depi nou fin netwaye l, nou jwenn blòk yo, n ap jwenn dlo, epi jis nou ka ale vè lavan. Donk, vrèman, premye jou nèg yo vin ladann nan, yo fè ti travay, yo kòmanse jwenn dlo. Enben, dezyèm jou yo netwaye l, nou wè dlo a disponib. Ou menm ki t ap gade videyo sa nou te fè yè, ou t ap wè ke nou te enstale yon ponp sou li. Yon ponp ki se 3, 3 pous. Ki te 3 pous sou li, nou t ap wè jan l t ap pouse dlo. Enben la, m gen pou m pouse silèn nan desann pi ba, pou m ka jwenn plis dlo, paske pwofesyonèl yo di m, ponp n ap bezwen pou n met sou li a se yon bon, yon ponp 4 pous. Se pa sa? Se yon ponp 4 pous n ap bezwen pou n met sou li. Jodi an, se kisa n ap di? E nèg yo fin netwaye pi an. Reyalite ke moun ki t ap netwaye pi yo, m jwenn kòb pou m peye yo. Men kounye a pwoblèm m genyen, m bezwen kòb pou m fè silèn yo. E nou bezwen 8 sak siman. Nou bezwen mannèv, e m kwè li nan 12 500 goud. Kamyon ranblè. On kamyon ranblè, nan konbyen l ka ye? Bon, se pastè a k ap ba nou l, li di m nan 4 a 6 mil goud. 6 mil goud, sab epi grave ansanm, 6 mil goud. Ok, e ou bezwen 8 sak siman. Konbyen sak siman vann? E 1000 goud. Sak siman vann 1000 goud, men ou konnen si se nan bouk n ap sot avè l, n ap bezwen ti frè, swa pou nou pote l vini. Ok. E vrèman, m panse ke pi a li menm, e ki vrèman enpòtan pou jaden an, se li menm ke n ap tann pou nou kapab fè sistèm irigasyon an. Non, se pa sa sèlman, men pou demare a travay. Paske moun nan pa ka vin travay la, fòk nou gen kay, fòk nou fè manje pou moun nan, men se dlo. Fòk moun nan benyen, se dlo. Menm ke nou dlo sa yo pa ka bwè l, yo pa ka bwè l paske n ap sot a dlo pou yo nan vil, n ap achte dlo pou yo, pou yo bwè. Men fò yo jwenn dlo lè yo fin travay pou yo benyen. Ou konprann sa m di w lan? Se sa k fè, se sa nou atake, se li ki plis enpòtan. Se li n atake jounen jodi a, nou bezwen fin akite l e pou nou wè kisa ke nou dwe fè pou nou wè si nou ka reyalize pi a. Ok, e kòm nou konnen se pi li ye, e nou wè tè a li menm ki gon espas ki vrèman wo ladan, e kòman nou pral fè pou nou kapab itilize, pou nou kapab fè awozaj la? E tè a, w ap gade li gon yon ti mòn, ti mòn nan pa pwoblèm. Sa k fè ti mòn nan pa pwoblèm? Depi manguèl la rive nan ti mòn nan, ponp lan voye dlo a, ou ka kanalize dlo a epi l ap desann nan tè a. Egzakteman. Sa vle di, wouze a pou mwen, daprè esperyans mwen, se yon bagay ki pi fasil. Wouze tè a, se yon bagay ki pi fasil. Nou jis bezwen manguèl la. E manguèl la, lè nou pale l la, li yon sòt de, li prèske se yon tiyo, e pa sa? Epi pou nou alimante l, epi jis pou tire dlo a, depi l tire dlo a, epi tè a wouze yon moman. Mwen pa pran yon jounen pou n fin wouze kantite tè nou gen la. Ok, pandan w ap pale de manguèl la, paske gen plizyè fòm de motè, gen plizyè manguèl, ki jan de motè menm n ap bezwen pou pi a? Yon motè 4 pous. Se yon motè 4 pous n ap bezwen pou pi a. Epi kab yo n ap bezwen an tou, se kab ki vire, ki playe tankou son ti. Kab yo, se, Li playe tankou son manguèl. Li playe kòm son manguèl. Sa vle di nou ka fin wouze epi m tou playe l. Playe l. E pa PVC, nou pa pale de PVC. Non, nou pa pale de PVC. M ap pale w de ki, m ap pale w de kisa. Moun ki konn wè kamyon dlo. Sa vle di yo gon konbelann yo tou ouvè l epi pou y al bay dlo a ki fèt an twal. Se sa n ap gen bezwen pou nou wouze jaden. Si yon moun gen l tou li ka rele nou. Ah ok. M panse ke depi nou mete l nan espas la epi nou gade l anlè oubyen chak kote ke n ap rive, n ap gen kanal oubyen nou. Wi, n ap kanalize l pou jis pou nou wouze jaden. A pla, men nan ti mòn nan n ap kanalize pou dlo a ka jwenn. N ap trase l. Ok, wi. La nou fin pran doleyans de pi an. M panse ke lè nou fin òganize sistèm irigasyon an, nou fin netwaye tè a, kisa ke nou panse plante an kantite pou nou kapab al vann nan mache fwontalye a? Ok, premyeman n ap plante pwa. Mesye, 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 m nan yon videyo, Rodney toujou ap fè sa. Premyeman n ap plante pwa. Pwa n ap plante la, nou gen yon espas pou nou plante.